Ok, mes amours, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? M espere nou trè byen, gras a Dye. Videyo jodi a, se yon pitimi nou pral kwit, ok? Pitimi an, nou pral kwit yon pitimi avèk pwa vèt, ok? La, m te gen pwa mwen, m lave l, mwen mete l sou dife a la. Mwen mete, m te gen yon moso vyann sale, mwen mete l ladan, nan pwa, epi mwen mete 3 moso bwa seleri. La, mwen gen yon lay ki blende, mwen vide l ladan. Paske ou wè lè w ap fè pitimi, pitimi sipoze gen bon lay. Menm jan lè w ap fè sòs pwa, fò w mete bon lay ladan nan, se konsa, ok? Sa se lay la mwen mete, lay blende m te gen, avèk bwa seleri, avèk moso vyann sale, paske m pa t gen plis, se sa m te gen, m mete l, ok? La, nou gen pitimi, la, nou mete pwa bouyi, nou konnen mwen menm m pa fè manje san kokoye, ok? La, nou mete ji kokoye a, bouyi ansanm a pra, pou lè pra kwit, pou pa pran gou kokoye, lè manje a kwit, pou pa pran gou kokoye a, paske fò tou mete kokoye a bouyi avèk pwa. La, nou mete 2 kokoye, fòk pitimi an byen gou, epi byen molas, ok? La, m pa mezire pitimi an, men si m t ap mezire pitimi an, te ka ban mwen 4 ou 5 tas, ok? La, m pa mezire pitimi an. La, nou pral fè pitimi. Paske pitimi, ou pa gen yon kont dlo pou mete, paske pitimi se yon bagay ki pran tan pou l kwit, ok? La, nou mete pwa nou bouyi, nou mete 3 moso bwa seleri, nou mete lay blende, nou mete 2 bwat kokoye ladan, epi nou mete yon moso vyann sale, nou pral kouvri l pou l bouyi, pou pra kwit, byen kwit, epi apre pou nou tounen pou rès preparasyon yo, ok? Babay, n ap tounen. Ok, mes amours, men pwa, pra gentan kwit, fò pra byen kwit, se pra avèk pitimi, e pa diri, pra pitimi avèk mayi moulen, pra sipoze byen kwit, ok? La, nou pral desann li pou nou koule l, n ap tounen pou rès preparasyon. La, kounye a, nou mete lwil la fri avèk epis la. Ok, nou mete lwil nou, epis nou ap fri. La, nou mete lwil epis, epi nou mete pwa. Ok, nou mete lwil la fri avèk pwa. Nou mete piman, bwa seleri, epi kite l fri, n ap tounen, ok? La, mes amours, pra fin fri, nou wè. Pra fri nan epis la, m te met lay la bouyi ladan. Kounye a, nou pral met dlo pou pitimi an. Ok, la, nou wè dlo a. Mete yon piman. La, nou mete kont dlo. La, nou mete bè. La, nou pral mete poud jiwòf. Ok, la, nou pral kouvri l. Nou pral mete yon ti poud magi, ok? Nou pral pran magi a pou nou ka wè. La, mes amours, nou pral mete yon ti poud magi. Ok, nou mete yon ti poud magi. Ok. Aprè sa nou fè, nou te mete kokoye a bouyi nan pwa, nou fri pwa, nou mete tout bagay yo ansanm. La, kounye a, l ap bouyi, li pral bouyi, lè l fin bouyi, m goute gou a, epi kounye a, nou pral lave pitimi nou pou nou mete. Nou pral prepare yon pitimi ansanm. Ou wè, m mete yon kont dlo pou pitimi an ka byen bouyi pou l kwit, paske pitimi pa diri, pitimi pa mayi moulen. Pitimi mal pou, pitimi pa kwit menm jan a diri, ok? Pitimi an fò l gen dlo pou l bouyi, ok? N ap tounen. Ok, mes amours, sa e dlo pitimi m k ap bouyi la. Dlo pitimi m byen bèl, li gen bon gou. Kounye a m lave pitimi m la. Nou wè la, m lave pitimi an, byen lave. Kounye a nou pral mete pitimi an. M gentan goute dlo a, li gou. Li gen bon gou, nou wè depi sou dlo pitimi an k ap bouyi a, nou wè li gen bon gou. Nou wè? Kounye a m pral mete pitimi an, n ap tounen talè. La, mes amours, men pitimi an. M te moutre nou lè m mete l. Sa se bouyi pitimi ap bouyi la. Pase fò w toujou ap pase kiyè ladan l pou l pa kole anba chodyè a, ok mes amours. Nou wè jan pitimi an bèl? Li bèl, li kout tou. Tou di nou sa. Si nou pa abòne avèk chanèl la, se pa mwen menm. Pase m toujou moutre nou fè videyo yo byen. Wè la, men sa e pitimi an k ap bouyi la, m pral kouvri l. Apre sa, m pral toufe l. M ap fin kite l bouyi pou l kwit epi m toufe l, ok? Ebyen, n ap tounen talè. M kouvri l la. Li fè 2 zè 22 la. Nou pral kouvri pitimi an. Nou wè jan l gen dlo ladan l, li poko fin byen byen mijote. N ap kite l, nou pral kouvri l, epi n ap tounen a 3 zè. N ap dekouvri l a 3 zè, a 3 zè 22 ankò. Ok, n ap ba l inèdtan pou l toufe, pou l byen kwit. Apre sa, nou pral dekouvri l pou nou bat li, ok. Nou pral ba li inèdtan, ok. Enben, n ap tounen. Ok, mes amours, men pitimi an. Nou wè pitimi an byen kole, li byen molas. Nou wè, gade pou nou wè. Men, epi l gou, wi. E pa pou di w koulè pitimi an pou nou gade, non. Pitimi an vrèman gou. Ou pa menm bezwen sòs pou manje pitimi an paske l tou gou. Ok, nou wè jan m kwit li. Nou wè jan pitimi an, gade. Nou wè pitimi an kankou mayi moulen. Wè? M fè l byen molas tankou mayi moulen, ok? Fò w konn fè pitimi pou w fè pitimi molas sa a, wè? Pitimi an byen molas tankou mayi moulen. Ou pa bezwen vyann pou manje l, men ni. Ok, mes amours, men rezilta pitimi m nan, ok? Abòne avèk chanèl mwen an, m di nou. Se la n ap jwenn tout bèl videyo, tout bon videyo yo. Ok? Enben, n ap tounen talè, ok? Ok, mes amours, men pitimi an. M te moutre nou tout kòman m te prepare l. Pitimi an vrèman gou. Mwen prepare l, m met yon ti sòs sou kote l. Epi mwen met yon ti ji sitwon pou nou bwè. Pataje videyo a, kòmante, like, epi abòne. Videyo vrèman bon. Epi ale sou chanèl la pou n al klike pou nou ka fè yon bon pitimi avèk bon pwa wouj vèt oubyen pwa wouj chèch. Pou w ka fè yon bon pitimi konsa avèk yon bon sòy vyann. Epi fè yon ji sitwon mete bò kote l, ok? Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te ede m fè videyo a pou jiskaske l fini. Abòne, pataje, like, kòmante. N ap tounen pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.